Ki non atis la? Non atis la se Dinelo. Poukisa se non sa w bay tèt ou? M bay tèt mwen pot non an se paske yo toujou di, si w bay tèt ou pot non yon bagay li ka enfliyanse sou ou pi devan. Aprè sinema, ki lòt aktivite ou fè? So, m se yon atis, m se yon trapè. Ou se yon aktè? Ya, m se yon aktè, m jwe nan Biyis Pwodiksyon. Daprè ou menm, kisa yon aktè ye? Daprè mwen menm, yon aktè se yon moun yo bay jwe yon wòl nan yon fim. Scandy ou Bedjine? Scandy. Ou seliba oubyen ou an koup? Seliba. Ki pi gwo kado yon fi ba ou deja? Vijinite l. Akay Show, le show des shows. Prrr. Atis la, èske ou renmen bat laponyèt? Pèsonèl. Ki atis nan HMI lan ou anvi fè yon kolabo avè l? 4 7. Defini Dinelo an 3 mo. Dinelo, lajan, yon star, epi mwen menm. Ki pi vye mwayenn ou fè lekòl deja? Mwayèn 3. Ki pwovèb kreyòl ou pi renmen? Èske dwèt pa manje kalalou? Akay Show, le show des shows. Prrr. Ki konsèy w ap pote pou jèn yo? Met brenn pou n travay, paske kle siksè a e pasyans li ye. Vèb être au présent troisième personne du pluriel. Ils sont.